Sa k ap fèt, zanmi m yo, frè m yo, kòlèg mwen yo, mwen salye nou, non pa m se Dieufort Thelemaque, ou ka rele m Fòlòv. Jodi a mwen pote yon tutoriel pou ou ki di kòman ou kapab rete envizib sou Facebook ak Messenger. Byen, nan objektif ke n pote tutoriel sa, nou konnen gen anpil moun ki konnen e fason sa e ki ka rete envizib sou Facebook e ou ka wè lè w monte sou Facebook pafwa ou Messenger ou pa wè moun nan an liy, nou konnen gen anpil moun ki fè sa. Men nou konnen tou gen anpil lòt moun ki poko konn e sa, kòman yo kapab fè sa. Se sa k fè nou pote videyo sa pou ou. Si toutfwa ou menm ou se yonn nan pami moun ki te deja konnen l yo, pa ezite kite yon like pou nou epi pataje videyo yo avèk lòt sa k poko konnen l yo pou yo pa konnen l, paske objektif nou se fè tout sa k pa t konn yon bagay konnen l, paske egoyis pa bay. Pa bliye enskri sou chanèl lan pou pa pèdi videyo yo, paske nou gen videyo k ap vin la ou p ap regrèt. Mèsi, ann ale. Pou fè sa, w ap sèlman bezwen ouvri Facebook ou, ou pa bezwen enstale okenn aplikasyon. W ap ouvri Facebook ou, epi w ap klike sou 3 ba ki pa anlè sa a, kote flèch la ap balanse an. W ap sèlman desann, epi w ap klike sou konfigirasyon e privasite. Pa m nan li an pòtigè, se sa k fè w wè l konsa. W ap klike sou li. E lè w fin klike sou li, w ap chèche kote ki make konfigirasyon. Epi w ap klike sou konfigirasyon. Lè w klike sou konfigirasyon, kisa w ap chèche nan pati sa a? W ap chèche stati online. E w ap klike sou stati online. Lè w klike sou stati online, li ba ou bèl stati online lan konsa. E kisa w ap fè? La, lè w klike sou li stati online lan, w ap sèlman wè li gen yon ti koulè ble, sa vle di li aktive. Li aktive pou tout moun ki se zanmi w sou Facebook ka wè ke ou menm ou an liy. Byen, w ap sèlman klike sou li, akote la, kote w wè e flèch la ap balanse yo, w ap klike sou li. Lè w klike sou li, l ap ba w yon mesaj e l ap di w si w dezaktive sa a, pa gen zanmi w menm k ap wè si w an liy. Men konsa tou, li gen yon pwen ki negatif, si toutfwa w dezaktive l, e ou p ap ka wè zanmi w an liy tou. Se pwen negatif sa li gen ladan l. Men si sa enterese w, ou ka klike sou dezaktive pou dezaktive l. Lè sa a, ou p ap wè okenn zanmi w ki an liy e ou menm tou, ou p ap, pa gen moun k ap wè si ou menm ou an liy. Byen. Si toutfwa ou ta bezwen retounen nan nòmal li, w ap sèlman klike sou 3 ti ba yo menm jan, epi w ap klike sou konfigirasyon, epi w ap sèlman sou stati an liy e online, epi lè w klike sou li, w ap aktive ti kle sa a, w ap klike sou li, epi l ap vini nan nòmal li. Byen. Medam, mesye, se te tutoriel sa ke m te pote pou nou. Nou espere ke w satisfè. Si toutfwa gen kèk bagay ki pa parèt klè, ou ka kite kòmantè pou nou, ou ka voye mesaj pou nou, e nou trè disponib pou nou reponn ou tout kòmantè oubyen mesaj ke ou menm ou ta voye. E pa bliye, pa ezite enskri si toutfwa videyo sa pa enterese w, gen lòt videyo sou chanèl la ki disponib deja e nou gen lòt n ap vini pou ou k ap vrèman enterese. Mèsi, a la pwochèn, tchaw tchaw.